Ebyen avèk Blondine sou Facebook. E kisa Blondine ye? M pa ka di yon sipèsta, yon atis ayisyèn k ap. Hello YouTube, sa k ap fèt YouTube, sa k regle, sa k tonbe, nou konn sa l ye deja e zanmi nou Sofia, sa k ap fèt, sa k regle, sa k poze ankò. M gon ti videyo pou nou guys, anvan m te nou gad ti tèt videyo sa, m vle di mèsi avèk tout nouvo abone m yo e tout ansyen abone m yo, e mwen renmen nou anpil, mèsi anpil paske nou fè pati Sofia So Cool. So, jodi a nou vin fè yon ti pale. Ou menm ki poko abone avèk mwen, pa bliye abone avèk chanèl la, kite yon ti kòmantè pou mwen. So, videyo m vin pale de li a, guys, nou gentan wè foto a, se Blondine, Florence avèk Lova Mix, Pè Jojo, Ralph. Tout moun sa yo gen pou yo mache nan leta. M ap kòmanse avèk Lova Mix anvan. Lova Mix te rele Pè Jojo nan leta. Lè Lova Mix rele Pè Jojo nan leta, premye jijman yo, Florence te fè moun sa yo vin pale alèz ankò. Men apre, Pè Jojo moute live, li fè konnen, o li te fè avoka Lova Mix lan pè, li te fè Lova Mix bèbè anndan, se maji li fè. So, l ap toujou ap kontinye pale de Lova Mix. Nan Lova Mix vin rele misye nan leta ankò. Y al jije nan leta, pale anpil, pale anpil, epi tou yo fè konnen, yo di konsa, si Lova Mix ap fè yon live, li pa ka site non Pè Jojo, e si Pè Jojo ap fè yon live tou, li pa ka site non Lova Mix nan live yo. Lè pa ka pale de lòt. So, nan apre, Blondine vin rele Pè Jojo nan leta ansanm avèk Florence. So mwen m konnen Blandine kon fi ki andire anpil nan lavi l, yo pale l mal anpil, yo kritike l anpil, ni li menm, ni pitit li, ni mari l, ni fanmi l. M konnen sa anpil, sa, si Blandine rele moun la jis nan leta, m pa ka di li pa sipoze fè l, l ap chache jistis li. Paske yo pale de pitit li anpil, yon pitit fi li gen ki gen 13 an, timoun nan gen ase konprann, li konn lè yon moun ap sal non li, ni non manman li, li p ap janm fè timoun nan plezi. So, Blandine t al nan tribinal li menm avèk mari li, ti fi a t ale tou, so t al fè rele Pè Jojo nan leta avèk Florence. Kounye a la, sa ki rive, se Pè Jojo gen pou l al jije avèk Blandine ni Florence. Apre lè Blandine fin fè sa, apre gon fanatik ki kanpe nan kan Florence lan, nou konnen Pè Jojo, li pwomote Florence, Ralph se pwomotè Florence li, se pwomotè Blandine li ye. So, len pwomote lòt. Lè y ap fè polemik, so, pa m pi bon, pa w pi bon, pa m pi bon, pa w pi bon. Nan pa m pi bon, pa w pi bon, bagay la vin rive twò lwen, bagay la, jwèt la vin gate. Kounye a la, so, pandan Blandine rele Pè Jojo nan tribinal, Florence ale tou, l al rele Ralph a Blandine nan tribinal. Sa k fè Florence vin rele moun sa nan tribinal, Florence fè kon di depi 2 zan pase, y ap site non, y ap bagay, anpil bagay, e m ap kite, m pral kite lage kòmantè yo pou n ka li yo nou menm. So, nan apre sa rete. Bon, sa k fè Florence, mwen di plis Florence rele Ralph nan leta, se paske gon fanatik Florence ki te kanpe, ki di konsa, si Florence pa di yon pawòl nan sa, l ap kanpe la li menm. Sa di te vle Florence al delivre Pè Jojo paske yo rele Pè Jojo nan tribinal. Pè Jojo gentan al jije avèk Lova Mix, kounye a li pral jije avèk Blandine. So, lè Pè Jojo t ap ale nan tribinal avèk Lova Mix, li fè konnen Facebook la gon gwoup gang, gwoup gang nan se gwoup Florence lan, ki rele Flo Nation nan. So, li menm li te mal di bagay la, nan sans li di l lan konnen depi w di gang nan devan jij bò isi an, se gwo bagay, paske bagay pa tolere menm, menm, menm. So, li te vin bay non Florence avèk non Shell Creole avèk Sena. So, Florence vin fè yon jan pou l rale kò l de sa pèp la, fanatik Florence yo di, Florence pa sipoze ap rale kò l, li sipoze kanpe djanm tankou yon fanm pou l defann tèt li, pou li ede Pè Jojo. So, kounye a la, li vin oblije rele Raf nan tribinal tou. Li fè konnen Raf te konn ap pale mal de li, Raf te konn ap pale mal de pitit li, Raf te konn ap fè dis, te konn ap fè dat, sa fè 2 zan pase. Se m pa konn, medam yo len rele lòt nan tribinal, bagay sa rive twò lwen, polemik rive twò lwen. Si n ap pale gen polemik antre nou, timoun pa gen anyen pou l wè ansanm avèk sa. Nou pa sipoze ap site non timoun, si timoun nan te dis li te dat, li pa sipoze antre timoun ladann. Paske si Blandine ap fè polemik avèk Florence, pitit Blandine pa sipoze ap menase, pitit Florence pa sipoze ap menase. So nou pa sipoze ap trèt ankenn timoun. Paske timoun yo pa konn anyen sa k ap pase. Timoun se bagay timoun parèy yo y ap jere. Yo pa konn anyen sa granmoun yo ap jere. Pa egzanp, se yon manman pitit mwen ye tou, si yon moun menase pitit mwen sa ap vrèman fè m mal e moun sa m ap mache avèk moun sa anpil. So e menm jan pou Blandine, y ap menase pitit li. E Florence tou, so yo oblije rele moun sa yo nan tribinal. Moun sa yo gen pou yo ale nan leta. Bagay polemik lan rive lwen. Paske, ban m di w, lè Blandine fè yon live, fanatik yo pale, lè Florence fè yon live, fanatik yo pale, but fanatik yo pouse tou vin mete yon ti pousad nan bagay sa tou, paske y ap di wi yo sipoze rele Pè Jòjò nan tribinal, wi yo sipoze rele Raf nan tribinal. Kòman m di nou, len ap bay opinyon pa nou. But sa ki pi bon, but fò nou, like, fò nou mete bagay la kote li ye an tou. Blandine on moun ki pran anpil anba bouch pèp la. Florence, e konn, Florence kòmanse ap pran anba bouch pèp la, li menm li gen 2 zan pase li di l ap pran anba bouch pèp la. Like, sa, si nou pa pouse atis yo, kote yo rive pa t ap janm rive la. Se paske nou pouse yo ki fè yo rive kote yo rive devan leta. So, bagay leta pa piti. Pè Jojo te bat on fanm, tout sa nan tribinal. E Pè Jojo, yo di kwa, lè Pè Jojo ap vin nan leta, nan jijman, fòk li vin avèk tout lis gang li konnen yo. Apre te di konsa t ap vin fèmen vann krèm sou Facebook. Apre gen anpil moun ki gentan pè, gen anpil moun ki gentan rale kò yo, gen anpil moun ki gentan kite kan Florence lan, ki pa nan kan Florence ankò akoz de sa ki repete, akoz de gang nan. Menm fanatik ka mache nan bagay sa tou. Menm moun ki kanpe dèyè kan Florence ka mache nan leta tou, paske se yon gwoup gang yo di bagay la ye. Li pa sipoze konsa. Nan sans li di l lan, but se nan sans sa jij la pran l. So, Kidy te nan bagay la, Kidy rale kò l, yo mete non Kidy, yo mete Mandel, yo mete tout non moun sa yo nèt, Shell Kreyòl, Sena, Gwo Siwo, tout sa nan gwoup, nan bagay la. Gen yon pakèt fanatik ki gentan rale kò yo sou Florence. Florence trete moun sa yo fake, yo pa t bon Flo Nasyon vre, si se pou sa se fake Flo Nasyon, yo pa t bon Flo Nasyon. E imajine w, mwen menm si m nan kan sa m ap rale kò m tou. Rezon m ap rale kò m, m p ap gen kò pou m ap chita pou m al devan leta pou m ap nan tribinal non. Si w gen timoun, si Florence pral jije, kote Florence ye, si se wi, si se temwen w ye, si Florence pral nan tribinal, chak jou fò w la tou. Fò w la kòm temwen. Paske, lè nou tande bagay leta, mwen menm se mwen, lè nou tande bagay leta, nou sipoze rale kò nou kòm fanatik, rale kò nou. Paske, lè si Florence ak Blandine ap mache nan leta, nou menm n ap mache tou. Florence ap gen kòb pou l peye avoka, Blandine ap gen kòb pou l peye avoka. Nou menm menm k ap fè fanatik, k ap joure, k ap pale di betiz yo, èske n ap gen kòb tou lè mete nou nan cho sa pou n retire tèt nou nan cho sa? Apre, gen yon pakèt kòmantè ki fèt, guys, m ap kite nou li kòmantè yo. M ap met kòmantè yo nan aprè, yo n ap kite, m va mete yo pou n ka li yo. Nan apre yo di konsa, si gen jistis vre, se pa sèl Pè Jojo Blandine sipoze rele nan leta. Si gen jistis, se sa moun nan di yo di. Apre sa, yo di konsa, li sipoze rele Ralph nan leta tou, paske se Ralph ki te kòmanse ap sal non Blandine, se Ralph ki te konn ap pale fanmi Blandine mal, se Ralph ki te tout kòmanse bagay sa yo. But, nou wè Mackenson fè yon bagay, Mackenson rele Blandine, li mande Blandine eskiz, li mande Blandine padon. So se menm bagay sa Ralph te fè tou, menm si li pa t fè l an piblik, but, yo te kominike ansanm, yo te pale, li te mande eskiz. Si li pa t mande Blandine eskiz, m pa kwè li menm avèk Blandine te ka vin close konsa, m pa kwè li menm avèk Blandine te ka vin pale konsa. Imajine w se Ralph k ap pwomote biznis Blandine tou, Blandine p ap janm rele Ralph nan leta. Li pa egare, li p ap janm rele Ralph nan devan tribinal, paske lè m avèk Ralph vin zanmi, Ralph ap pwomote biznis, li p ap janm rele Ralph nan leta, paske Ralph vin kanpe dèyè do Blandine kwè s on king, Blandine se manman, se tout bagay li ye pou li. Li p ap janm rele l. So, sa ki pase, pase. But, gen moun, ay konnen Ayisyen renmen, yo renmen zen. Y al chache kote videyo sa te ye, jis kote l te ye a, yo vin mete l sou Facebook pou yo wè se Ralph ki te kòmanse bagay la. So, moun avèk moun Blandine vle jije a, se avè l l ap jije a, moun li vle rele devan leta a, se moun sa l ap rele. So, Florence menm vin mete, kon tout moun di konsa, Florence se kope Florence ap kope Blandine, li wè Blandine rele Pè Jojo nan leta, li menm tou li rele Ralph nan leta tou, se kopye l ap kopye, se pa t ap kopye tout sa l fè, tout sa Blandine fè l ap fè, e Blandine se, guys, bagay sa rive twò lwen. De bèl fanm, de bèl manman pitit, de bèl madan marye. Guys, M pral met videyo a pou nou ka wè videyo kote Raph t ap pale de Blandine nan. So bagay sa te bagay te pase lè moun yo mete l m vin ba nou yon prèv tou pou nou ka wè tou. So mwen m te ka di pou medam sa met tèt ansanm pou yo sispann bagay sa bay polimit lan pou bagay sa pa rive lwen. Bagay sa l ap rive lwen. Manman pè Jojo di konsa bat chen an tann mèt li. Se n ap bat pitit li an n ap tann rès sa k ap vin pou nou an. Paske ey, lè yon moun pa gen papye nan peyi rele moun nan tribinal se yon gwo bagay, moun nan ka depòte, moun nan ka pran prizon, moun nan ka pran tout bagay. Epi tou, fanm li te bat la ankò, fanm nan rele misye nan tribinal tou, misye pran pakèt bagay devan leta. So nou pa konn kisa lè jijman an, si misye ap tou pran prizon, si misye ap depòte, si misye ap fè tèl bagay. So guys, an nou rete branche pou n al gade videyo a, pou nou di m ki opinyon pa nou, kisa nou panse, èske Blandine gen dwa pou rele Jojo nan, Pè Jojo nan tribinal oubyen Florence gen dwa pou rele Raph avèk Blandine nan tribinal. Wi m ka di li gen dwa paske pou l ka sispann pale de pitit li an. Blandine ka rele Pè Jojo nan tribinal, li ka pa kite Pè Jojo pran prizon, li ka pa kite Pè Jojo depòte, but li ka fè yon fen avèk sa pou Pè Jojo pa pale de pitit li. E sa li ka vin ye. E menm jan pou m ki jan kote pa Florence la kanpe. Paske Blandine se yon moun ki gen bon kè tou, li aksepte tout bagay, li prèt pou l padone moun. So li ka di pou Pè Jojo pa pale de pitit li, pa pale de fanmi l, kès la fini. E konsa m panse li ka ale. Bon, nou pral swiv kote bagay sa prale, e si ap gen prizon, e si ap gen depòte. Facebook sa nou wè a la, mezanmi, bagay polimit sa, gen moun k ap trennen pou li, gen moun k ap pote pou li. La di m te di nou. So, ann rete, ann gade videyo a, guys. E byen avèk Blondine sou Facebook. E kisa Blondine ye? M pa ka di yon sipèsta, yon atis ayisyèn k ap fè fim ayisyèn. Depi lè m piti m te konn ap gade I love you Anne e m p ap ba w manti, lè w di I love you Anne m wè Tonton Bicha, ou wè Nice Simon, ou wè Don Kato, ou wè Ti Joe. Èske ou pa t vrèman wè Blondine nan vrèman vre jan moun te panse l la? Franchman, kòman moun fè konnen Blondine? Sou Facebook. Men kòman w fè konnen l sou Facebook la tou? Nan plede chita poste chak jou, nan pale salami avèk yon pakèt bann moun. Gen dwa se vi. Paske w pa gen yon bon edikasyon. E vrèman vre si w nan sinema ayisyèn nan, m ap gade lòt yo la ki vin la, y al an Frans. Si vrèman vre w ap ede Ayiti, ede Ayiti se pa chita sou Facebook la e poste sòs pwa w, te nan beach w ap kale dada w ak zanmi. Sa e pa Ayiti w ap ede la non. Sa e maskarad w ap fè nan figi moun. Ede Ayiti se lè w vin isit la, nan yon gran peyi, w ale lekòl nan domèn sinema a, w al nan gran peyi, ou fè pale de Ayiti, de kilti ayiti an, de kilti ayisyèn nan, ou pran l, ou ekspòte l yon lòt kote. La moun ap di, o, w ap fè yon bon travay. Pran egzanp sou Jessica, lòt moun sa yo, lè gran, la gran Emeline Michel. Si vrèman vre, ou ta vle tankou Beyoncé, swiv moun sa yo pou w ka pase ti chemen an. Fim ayisyen, se ti komik. Nou sòti Ayiti, nou fè fim. Nou pa t pase lekòl pou ak. yon bon aktè, fò w kapab jwe tout wòl. Fò w ka menm rete konsa ke epi je w kale konsa, epi w fè dlo ap sot nan je w. San w pa menm kale w menm. Fò w konn ak. Men lè w vini w sot Ayiti, ou wè kòman bagay yo te ye, se pap pap kanpe la m choute w. Ou vin nan yon gran peyi konsa, w al lekòl pou w aprann ak. E pa sèlman ak la tou, ou ka yon bon direktè tou. Ou choute menm, ou choute fim. Lè konsa, ti jèn nan li menm lè l wè w ap fè yon bagay ki pozitif, l ap swiv ou. Mwen menm mwen konsène, lòt moun yo konsène antanke Ayisyen, lè ke yon atis ap fè tenten, ki mèl mwen avèk atis la? E vakabon, e vakabòn. Madivin nan nan dèyè w li ye, masisa nan mouda w. Lè w wè ou malerèz ou kopye sa, ou kopye tenten. Blan li menm li e ri l ri sou ou. Paske malerèz ou ye, ou pa menm ka manje menm. Pou w ap kopye sa k pa bon. Dè nan labib Bondye pa vle bagay sa yo, bagay masisi madivin nan, m pa gen dwa m jije men labib di l. Dè Jezi di w, Jezi di w konsa ke se de moun ki pap moute nan syèl nan wayòm papa l la, masisi madivin avèk moun k ap swiside tèt yo, paske Bondye bay lavi w pa sipoze pran l pou kò w. E sa m konnen. Ou gen dwa fè sa w vle avèk vi w, se pou ou kò w ye, ou fè sa w vle. Men dèfwa tou, si ke ou fyè de sa w ap fè a la, di sa w ye. Pa kache l. Pa kache sa w ap fè a. E pou lage nan dèyè atis lan, m ap di nou sa. Yèswa atis la poste sou mwen, l ap di ou pa ka gason, sesi ou sela, ou pa ka gason ou gra. Bon, bon, non peyi m ap travay, e nòmal. M ap travay, m lakay manman mwen, l kwit manje maten, midi, swa m manje, wè m pa gra. Hein, nen m gwo. E Bondye kreye m konsa, e pa mwen ki fè nen m gwo. Men m byen kontan tou paske l fè m respire byen. Ah. Gen moun ki ta renmen genyen l pou respire, ou pa kapab. M pa ka rayi jan Bondye fè m nan. Nou fat. Ou konprann? Nou gen gwo nen. Gras a Dye nou ka al kouri pou nou kase grès la. Men nou pa gen dosye lapolis. A ki figi? Men pa mwen ki di l non menm. Si w tape l sou Google w ap wè l. Ou te arete atis la. So atis la yon sèl bagay m ap di w, ou pa atis, atis pa fè bagay sa yo. Ou pa kab joure m pou sa m di. Paske m di w enpav la ou joure m pou sa. W ap fè bann rara. Alòske w konnen w ap fè bann rara dèyè mwen, m pa atis mwen menm. M tout vakabon, m tout bagay. M pral jete repitasyon, m pral di w men kisa w fè. An e tèt mwen w ap desann, w ap desann valè w. E sa k fè m konnen paske w drive sou Facebook la twòp. Fèk gade yo. Paske lè w wè yon moun ap joure, ap defann Blondine, lè w al nan pwofil li w gade figi l, ou wè se yon azizwèl vrèman vre. Ok! Ou wè ke se yon moun ki menm jan avè li. Kounye a m ta gen pitit fi m nan la ta di l vle aprann e li vle swiv yon aktris ayisyèn kounye a la mete Blondine kanpe lòt moun kanpe kiyès li pral chwazi kiyès m ta vle pou li. Nou gra men n pa gen dosye lapolis. Men nou gwo men n pa gen dosye lapolis. Isit la depi w gen dosye lapolis se fini. Paske w pap ka travay paske lè w al fè yon background check y ap di w te arete w pou petit larcenie. M pa konnen jan yo di l la. M pa konn kòman w te kase magazen moun yo, m pa konn sa k te genyen, men yo arete w, kounye a yo pap ba w djòb. A byen fè m mal. Paske se pa tout manman k merite gen pitit, paske lè gen pitit, lè w gen pitit, ou gon fwaye, se chita anndan fwaye w pou w okipe l. E pa chita sou Facebook ap pede ranse maten, midi e swa. Gen anpil fanm ki pa merite gen pitit. Lè w fè sa, e demen lè timoun nan grandi pou ap di men sa manman w te ye. On jenès. Eskize m, m pa di fi a jenès non, bon on jenès.